Kite m reponn kesyon sa a, e souvan fwa m wè yo poze l, se ke moun yo toujou ap mande m kisa ki lakoz pri pwodui yo konn pi ba ke pri shipping nan. Oubyen si n ka vire l nou di pri shipping yo pi wo ke pri pwodui yo. Enben, nou pral esplike w kisa ki fè sa lè ou menm w ap achte swa sou Alibaba oubyen w ap achte sou Shein, w ap achte sou kèk lòt sit ki vann an gwo, kòman sa ye. E alò, ou menm ki poko rejwenn nou sou chanèl la, ki poko abòne avèk nou, nou ap mande w ede nou, non sèlman pataje videyo yo, kòmante, like videyo yo, yon fason pou YouTube kapab pataje kontni an a lòt moun ki petèt fè menm rechèch ansanm avèk ou. Pa kenbe yo pou kò w. E anplis, pa bliye abòne, abòne avèk chanèl la. Se sèl fason ke w kapab ede nou, ke w kapab kontribye nan travay la pou ankouraje nou. Nou prale dirèkteman nan videyo an ki se poukisa le pli souvan pri, an nou di pri shipping nan konn pi wo pase pri pwodui a. An nou pran le ka, ann pran egzanp tankou, ann pran egzanp tankou mikwo sa, an nou di w achte mikwo sa pou 20 dola, e w achte mikwo sa pou 20 dola, epi yo di y ap pote l pou ou pou 30 dola oubyen pou 40 dola. Ok? Alò, fò m di nou dabò, gen yon tarif, gen yon pri minimal, sa vle di yon pri ki fikse. Apati de pri sa, kèlkeswa se yon egwi ou t ap kòmande sou Alibaba, se pri sa w ap peye l, kèlkeswa se yon epeng, se pri sa. M ap pale w de pa avyon e pa bato tou, li menm li gen yon limit tou, li gen yon minimal pri ke yo menm yo kapab konsidere pou ou, tou depan de ki sèvis transpòtè w ap itilize a. Alò, le pli souvan, m konn jwenn anpil moun ki konn ap rele m, di a, coach lan, mwen bezwen achte yon telefòn sou Alibaba, kòman w ka fè sa pou mwen? Mwen wè yon bèl tenis sou Alibaba, èske w ka achte, ou ka fè kòmand lan pou mwen? E imajine nou, mwen di sa nan anpil videyo pase yo, Alibaba pa yon mache, an nou di B2C. Sa vle di se pa yon mache ki vann a konsomatè. Se pa yon sit ki vann a konsomatè. Moun k ap achte sou sit sa yo, se de vandè. Swa moun ki gen yon shop, oubyen moun ki gen boutik yo, ki vann bagay elektwonik, oubyen moun k ap vann sou Amazon, oubyen Mercado Libre, e swa nenpòt lòt sit ki vann an detay la. Sa vle di, ou menm ki bezwen achte yon inite nan yon pwodui, ou prale, ou ka al achte l sou Amazon, ou ka achte l sou lòt sit ki fèt pou sa, oubyen si w Ayiti, ou ka achte l sou Marketplace. Pa fòseman ou bezwen yon grenn pwodui, se sou Alibaba pou al achte l. Yon fason yon moun ka kòmande yon grenn pwodui sou Alibaba, se si toutfwa w ap fè yon kòmann sou Alibaba, ou bezwen teste pwodui a, ou bezwen teste kalite pwodui a, lè sa ou fè kòmand yon echantiyon. Echantiyon an pa fòseman yon pwodui ke w achte, se sa ka rive w achte echantiyon an pou w kapab, mwen menm gen de pwodui ke mwen konn achte dabò avan m achte yo, si se yon pwodui m poko twò konnen, mwen kòmande echantiyon ladan yo jis pou m kapab familyarize m ansanm avèk pwodui a. Lè sa, ou fè kòmand yon echantiyon. Lè w fè kòmand yon echantiyon, lè w ap fè gran kòmand kounye a, si toutfwa w satisfè de echantiyon an, e founisè ou te pran echantiyon an nan men l lan, l ap ranplase l pou ou. Sa vle di, kòb echantiyon sa, l ap remèt ou l nan pwochen kòmand ou pral fè a. Lè m di w remèt la, l p ap ba w kòb la fizik, men li pral mete yon grenn. Alò, e pa tout, e pa pou tout pwodui, ni tou, e pa tout founisè ki rann sa, ki bay sa. Men majorite founisè yo fè e bay sèvis sa. Kounye a nou prale nan rezon ki konn, yon lòt rezon ki kapab fè pri yon pwodui, e an nou di pri yon pwodui e pi ba ke pri shipping nan. An nou pran egzanp yon moun ki bezwen kòmande e an nou di yon vantilatè jokè. An n di, alò, e pa jokè, an n di yon vantilatè. An n pran egzanp yon vantilatè rechajab nan size vantilatè jokè a. E imajine w an Ayiti w ap jwenn li a 60 ou 70 dola, epi ou di w pral achte l sou Alibaba swa pou 15 oubyen 20 dola, lè sa ou pral fè l pase pa avyon. An nou di minimòm pwa yon vantilatè e konsa ka anviwon 15 kilo. Ann di l ta 15 kilo. Vwala ke yo pral takse w pa avyon an, se pou pwa, swa pwa volimetrik lan oubyen pwa reyèl lan, sa ke lè yo mete l sou balans lan, l peze a, oubyen sou, m te kapab di w volim, sou pwa volimetrik lan, jan m te di l lan. Ebyen, si toutfwa, an nou di 14, 15 kilo, minimòm kòb y ap pote l pou ou, se anviwon antre 2 a 300 dola, wi, jiska 400 dola, wi, tou depan de ki sèvis transpòtè w ap itilize. Sa vle di, ou pral wè, ou prefere ke ou achte yon inite an Ayiti pou 70 dola, olye ou pral achte youn pou 20 dola, men ou pral pran yon pakèt kòb pou pote l pou ou. Lòt bagay ankò nou kapab di w, se ke, dèfwa, anpil nan nou, nou konn bezwen fè biznis, nou chwazi sa nou renmen. Wi, dèfwa lè w renmen yon bagay, lè w ap evolye nan yon domèn, ou fè chwa de li, pwodui sa pou w vann, li konn ankò bon pou ou. Nan sans m di w li konn bon pou nou an, se ke nou gentan konnen pwodui nou, nou gentan konnen gen yon kliyantèl pou li. Men tou pa bliye, lè w ap achte sou mache sa yo, sitou lè se pa, m ap pale w de pa avyon, alò gen yon lòt konsiderasyon pou moun k ap pote pwodui pa bato. Ann pran egzanp tankou majorite pwodui Joker yo, se pa bato yo vini. Ann pran egzanp tankou vantilatè yo, tankou kit solè yo, lòt bagay yo, se pa bato yo vini. Bato a menm kòman l pote pwodui yo pou li, e pa e swa pa kontenè, nou te nou ou kapab klike sou lyen sa w ap wè nou pale w de mòd de transpò pa bato, kòman sa fonksyone. E yo menm yo gen kapasite paske pri bato a m te kapab di w li konn jiska 4 a 5 fwa mwen chè ke pri pa avyon an. Sa depan de ki kote koli an ap rive e sa depan tou de volim, de kantite a. Paske ann pran egzanp, yon moun k ap achte yon pè soulye, e yon 2 pè soulye, ou voye l pa bato. Ou kapab menm peye plis kòb ke si w te voye l pa, e pa kapab non, li posib pou w peye plis kòb ke si l te pase pa avyon. Pa bliye mwen te, mwen sot raple nou ke lè w ap fè, lè w ap enpòte machandiz swa pa bato oubyen pa avyon, gen yon pri minimal. An nou di, gen sèvis transpòtè ki di w monchè, pou pi piti pou mwen pote yon machandiz pou ou, fòk omwen ou ka ou ka peye pri yon mèt kib, oubyen sa yo rele CBM nan, yon CBM. Enben, imajine w ke ou menm se pa CBM, pri minimal la se pa CBM, yon si espas, yon CBM kapab koute w nenpòt 4 a 500 dola pou yo pote l pou ou. Imajine w menm, ou pral achte 2 pè tenis, ou pral mete l nan kontenè sa. Enben, lè sa ou pral peye, ou pral peye pri CBM nan, oubyen pri mèt kib lan, jan nou te kapab di l nan langaj pa nou an. Lè sa, w ap wè pri a ap vin twò elve pou ou. Men si w ap kòmande, an nou di yon 20 bwat tenis, yon 20 bwat soulye, lè sa, yon CBM, monchè, lè sa w ap wè soulye sa yo oubyen tenis yo, y ap vini An nou di petèt ou ka wè ou peye anviwon 5 a 7 dola pou chak pè pou yo pote yo pou ou. Pandansetan pa avyon, li t ap koute w plis kòb. Daprè, e dayè nou fè yon videyo sou sa, nou pale w de ki tip de pwodui ou dwe achte sou Alibaba pou revann. Ann di yon moun ki genyen mwens pase, yon moun ki gen yon bidjè ki mwens pase 6, 700 dola, e se si ke se pa avyon k ap bon pou ou. Pa avyon ou kapab kòmanse ravitaye w, ou pran ti, ou chèche ti pwodui ki pa twò lou, tankou ti meday, lòt ti pwodui ki nan sektè pa w la, sektè ou menm w ap evolye a, ou kapab kòmanse avè l. Men ou menm ki gen yon bidjè ki bokou pi elve, ou menm ou ka kòmanse pa bato. Ann pran egzanp, gen de pwodui w ap kòmande, ou ka pran yon pati, ou fè yo pote l pou ou pa avyon, epi ou kite yon lòt pati pou yo pote l pou ou pa bato. Lè sa, ou p ap gen pwoblèm stòk. E lè w ap enpòte pa bato tou, fò w toujou bat, pandan w genyen nan wout la, fò w gentan gen kòmand ou plase. E sa k fè m di w, fò w gen yon ti, e fò w gen yon bidjè ki plizoumwen wo, e pou w kapab fè kòmand pa bato. Paske pa bato a, li pran bokou plis tan ke pa avyon. Alò, nou gen yon lòt videyo nou pral travay pou ou, pou nou toujou pale w de, e sitou de diferans ki genyen ant tranzitè nasyonal e entènasyonal yo. Sa k fè mwen menm mwen konseye nou itilize tèl ladan yo. E videyo sa, trè byento, n ap jwenn li sou chanèl la. Deja, mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Si toutfwa ou satisfè de kontni sa yo, pa bliye non sèlman abòne, pataje videyo nou yo yon fason pou n kapab elaji odyans lan. Mèsi, a la pwochèn.